Se istwa yon jèn fi, manman n te mouri. Papa l te arive pran yon lòt fi, ebyen se lamizè jèn fi sa ta pral kòmanse. Pouki machin a lave bay pwoblèm la? M pa konprann ou. A vle di kote w soti a e mwen ki pou vin eklere w bò isi a? Depi kilè w te konn lave avèk a la machin? Sa pran gen kè di wi matant. A ki moun w ap pale la? Malgre li t ap fè ti dam nan pase tout mizè sa yo, manman ti dam nan te toujou yon gwo sipò pou li. Abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa rate okenn lòt videyo nou yo. Oh. Anben, panse m te konn ap fè a, se vre? Ki panse w fè konsa, madanm? Bon, pitit mwen pou mwen m vin wè l, manman l mouri kite l nan men m, epi kounye a m vin wè pitit la e konsa l reyaji. M pa konprann. Ki pitit? Ou te gen yon pitit la, ou te vin met yon pitit la? E pitit ti sè m wi li ye. Pitit ti sè w? Mwen menm depi lè papa l te vin mete l la, m konnen l pa t gen fanmi. Li pa gen fanmi. Kòman li pa gen fanmi? Ya, se yon òfelin li ye, li pa gen fanmi. Kòman se yon òfelin li ye? Epi tou madanm gade pase w la. M ba nou sa pou leson. M ap fè nou respekte nou. Kounye a la pou m vin lakay ou, m vin wè pitit la, manman l mouri kite l, m pa menm konn kòman l ap viv, kounye a e konsa w resevwa m lakay ou. Ou kanpe la toujou madanm? Di m non, w bezwen yon dezyèm? An, konsa w resevwa m lakay ou. M ap fè nou respekte nou bò isi a. Yon nonm antre anndan kay moun pa lage nan jaden papa l ak manman l ap antre ap vin di l gen pitit la. M al lakay li, m al wè pitit la pou m konnen kòman pitit la ap viv. E a chak fwa m pale ansanm avèk Yvon, se yon grenn manti l ban mwen. Kounye a se yon kalòt m resevwa. Ok, pa gen pwoblèm. M ap moute jip mwen nan tay mwen pou m koresponn ansanm avèk manzè. M pa ka kite sa konsa non. Fò m koresponn ansanm avè l. Mwen menm, chak fwa ke m ap panse, m ap kalkile, menm si m ta lougawou, m pa t ap janm ka manje moun. Paske, lè ke w tiye yon moun, fòk ou kalkile, fòk ou panse avèk fanmi l ap kite dèyè a. Kounye a manman m mouri, papa m mouri. Gade mizè m ap pase. Gade mizè. Yo fè sa, sa yo fè a, yo wè l bon pou yo. Pandansetan, sa yo fè a, ki ap kraze moral yonn. Si mwen menm se te yon moun ki te gen vye move ide, move panse, se pou m te ap mache fè tout vye bagay. Men, Bondye pi fò, paske m konnen yon jou kanmenm, yon jou, fòk m alèz nan tout sa ke m bezwen. M pa di m pral chèche jistis pou manman m ki mouri. Men, tout sa w fè sou latè a, se sou latè w ap tounen. Paske m t ap leve avèk yon bèl avni. Manman m te la, papa m te la. 100 rezon, 100 nesesite, malveyan wè pou yo detwi lavi m. Trè jèn. De sèl pitit li gentan fè. Oh lavi. M p ap kòmande Bondye non pou m ta di l poukisa ke l te kreye lanmò. Jodi a la m pral wè travay bòkò a te fè mwen an, m pral kòmanse fè l paske pou m ka wè si bòkò a s on bon bòkò li ye. Pandansetan pa gen moun nan kay la, m pral wè si m ka fè sa. Paske fòk travay mwen mache nan kay la. Paske tifi sa m pa ka wè fòm tèt li nan kay la. Waw, gade yon nati. Lanati a bèl. Santi klima, waw, van vrèman frèch. Kounye a si m te gon ti mennaj la ansanm avè m la, m santi m t ap byen pase nan ti van sa a, m t ap byen chita la, m t ap byen kale. Moun m te renmen an, m te twò piti, nou te twò piti pou m te di l sa. Men kounye a la m nan yon aj, m panse ke nan moman sa a, m ka di l sa. M tèlman renmen e ti nèg sa ki rele Don Love la, men li pa janm konnen si mwen renmen l. Men fò m deklare l sa, fòk mwen di l mwen renmen l. Kounya la m pral tann Yvon pou m wè si travay mwen ap mache. Fò m jwenn jistis mwen nan kay la ansanm avèk li menm avèk tifi l la. M ap wè si travay la bon, m ap wè si patnè a te mennen m ka yon bon moman. M ap ret la pou m swiv pou m konnen pou m wè kilè li la, l ap vin talè konsa. Mèsi. M pa t janm panse sa pou se lontan non, m pa t konn sa m renmen twòp. Men m vrèman kontan e m pa t renmen l men li fè m renmen l. Ou fè jan w ye nan vi sa, moun ki pa renmen w lan, w ap fè chimen w e bon lòt ke misye vle. Li renmen m kounya l fè m konfyans. Wi se vre li fè m renmen l men antouka m a konte viv avè l paske m renmen l m vrèman renmen misye m ap reziye m a tout bagay. Oh chéri. Oh bébé. Oh, e pou pa vle anbrase m, sa w Oh, m anbrase w chéri, sa pa anyen, ou konnen, m anbrase w. W ap chita? Kòman w ye menm? M pa pi mal non. Ah, ou konnen. Ebyen ann antre anndan pou n ka al pale. Oh, ranje kay la pou mwen chéri. Chita non cheri. Mwen fè ti chita kote m, ou konnen. Di m non, apre sa, kòman jounen w te ye, ou manje? Ou konnen. Tout bagay anfòm rès mwen ti bebe. Ah ok. M anfòm cheri. Ou te manke m wi bebe. E vre. Mwen menm tou m te manke w. Ok cheri. M wè vant lan plat wi, ou di w manje. M manje, m manje. Ah ebyen ok. Ebyen cheri, ann fè yon ti kouche. Non bebe, ou konnen m fèk vini, m cho, apre sa m pral fè yon, m pral pran yon ti lè deyò a, apre sa m fè yon ti ben, epi nou rantre nou kouche, sa w panse? Ah ebyen ok. Ale non. Ebyen ok. Al fè yon ti repoze. Ebyen ok. Dakò. dous nan kay la la. M ap fè toulède dous. Mwen menm, hey, sèl si e pa fanm Lagonav yo te rele m ankò. E pou m fè l dous nan kay la. M ap fè l tounen yon ti mouton, li menm avèk tout pitit li a. M pa ka wè yo nan kay la la. Men lanmò pa yon bon bagay. Lanmò mete dlo nan zye moun. Lanmò fè moun fou. Lanmò fè moun fè yon pakèt bagay. Paske lè w gen yon moun ki te chè pou ou anpil, ou wè moun sa tonbe l mouri, se kòmsi se detwi l detwi lavi w. Konnen. Konnya, fòk m rive bò matant mwen an pou m al wè sè m nan. Paske, m pa konn kijan matant mwen ap viv ansanm avèk sè m nan. Kòm sè m nan li menm li gen papa l la, papa l ka fè yon men leve pou li. Men mwen menm, depi lè manman m mouri an, m pa ka dòmi anpè. Se prèske nan lari sèlman m ap rete. Gen defwa, ou konn di ke ou p ap antre moun nan san, men gen de sa lavi an pote pou ou, ou oblije vann menm nanm ou. Se yon bagay ke ou pa ta swete fè, ou wè kisa ou ta jwenn an retou. Ok, m konprann. Ey, se yon bagay m pa ka konprann. Malin di m, lè pitit la te lakay li, li pa t tèt atè, li pa t sonm. Anben, kounye a sa k ap pase? E plizyè fwa mwen vini la, m wè pitit la ap manje atè, l ap lave, gen machin a lave la, l pa ka lave. M pa ka konprann. Sa se yon bagay m pa ka konprann. Antouka, m ap swiv toujou, men m p ap kenbe bagay la konsa. Poukisa m pa ka gade pitit m ap mache tèt atè devan tout moun si yon moun soti pou l krache nan figi l, menm lè li p ap krache nan figi moun nan, tou nan lari a, men pou l pa ka di moun nan yon bagay, mwen menm non, m p ap ka aksepte l konsa menm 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 non. M p ap aksepte l non. M pa ka konprann, èske li te ka viv trèt avè Angelina nan kay la? Poukisa plizyè fwa mwen parèt, m ap pale avè Angelina, li koupe, li kouri, li koupe pawòl nan bouch mwen, m ap pale avè Angelina la, li di m konsa, non, balay pale avè Angelina, annapre lè pou m pale avè Angelina, Angelina pa ka pale ansanm avè m. Bagay la kòmanse rete m tris anpil anpil anpil. Men m sispèk e dam e madanm mwen li ka yon move bèlmè, li ka yon move bèlmè fò ke m kale je m, fò ke m kale je m. M pran lari wi paske m pap ka kite sa konsa. E fòk m chèche wè Don Love pou m pale ansanm avèk Don Love pou m pale kisa ti sèy la ap pase. Mwen menm si e pa li menm ke m te vle, e li menm Bondye te vle l sou wout mwen. Piske tout sa m te konn fè ak Kato, m te ka fè youn avè l, li pa t janm vle. Men gade pa Kato Bondye te voye pou mwen, e ti moso Bondye te voye. Men m byen kontan. Menm si e pa te stil, men a tout sa, m vrèman renmen misye wi. M vrèman renmen l. Waw! Kwè manzè pa moun la. M pap gentan fè spò a non, m ap rive sou manzè. Sa pa di lajan non, poukisa fò m ba lajan? Waw! Bonswa. Bon, pou m byen di w, si pral fè a la, m toujou konn ap vin fè ti spò. Men, pandan m ap vini anlè a, zye m tonbe nan zye w. E m pa renmen atann ti nouvo bagay de la, men m tèlman tonbe nan zye m. He, e vre. M pa bon ti bagay. Sa rive. Annik pou yon moun, ou vin chita bò kote l, ou pa menm konn jan de moun li ye. Bravo. Bon, sa rive souvan. M pa bezwen konn ki jan de moun ou ye paske avan w konnen konn m, se yon sèl fè vwaz avè m. Ann kite sa, apre sa konnen w anfòm. Si w wè m chita la, pou m konnen w anfòm. Ou fè m la anfòm paske m konnen w anfòm. M pa kite m, m pa kite. Kisa w ban m nan sa la? Mwen pa ban m nan, mwen jis poze m, ok? Poukisa? Pa poze kesyon, pa poze. Kisa w konnen w di m konsa? Pou le moman, m ap viv mwen chè. Men, mwen gen mennaj wi. Yo, gad on fucking shit peyi, man. Fucking shit jounen, m pa ka gen kòb fonksyone, man. E desanm rive, yo bezwen ti fanm pou pull up bay. Nèg yo gon bagay nan baz la, nèg yo di, pral pull up ti fanm sa, easy kidi kara. Yeah. Antouka, kòman desanm sa pral ye nan menm la, man. Ay, m poko wè anyen pou desanm nan, man. M poko wè anyen, m poko wè anyen. Bezwen ti fanm, gen fredi, bagay. Èske m pa ta ka jwenn yon patnè m ki jere m yon ti fanm, man? Èske m pa ta ka jwenn yon ti patnè anba, m te wè misye, but m pa konnen si misye te ka jere m yon ti fanm, paske m bezwen yon ti fanm, man. Ay ti jèn men gade, gade, gade ti bout mwen epi nou san fanm menm. Èske w konprann? Epi fredi rive sou ou san fanm. Pandan de sa, m ap distrè mesye, m ap pale pou kont mwen. Ban m fè yon apèl m wè si m ka jwenn kèk patnè m la. E m ta desann nan baz la, m ta jwenn kèk ti fanm mesye. Yo, my nigga! Ah, nèg poze, men, poze, poze. Sa k pase menm? Gade yon fanm n ap pèdi mesye. Lòt ti dam nan menm si m okipe l, m pèdi fanm nan ye. Manzè ap di m li renmen m, l ap ban m tout sa m gen bezwen, yes. E manzè pa enterese m vrèman vre. E fanm nan ki te enterese m, e fanm nan gentan reponn mwen mennaj. Kounya si m te renmen avè l, m t ap pèdi l. E m gentan alèz avèk mennaj mwen. Lè m wè kote manzè, m santi m alèz anpil. M ap pèdi fanm nan wi. E m alèz devan manzè, paske kote manzè kanpe. M ap gade ale l e m ap gade wout li. Bèl travay anpil. Mwen renmen sa anpil. Bon, antoulèka, m panse avèk manzè anpil men m pa konnen pou jodi a men nou p ap kwaze nou, sa pou mwen l ap fè m pou m pale. Paske se laj k ap moute, fòk mwen gen mennaj paske m a laj pou m gen mennaj kounya. M ap di l sa. E laj k ap moute, fòk nou renmen. Kèt son bagay m pa ka konprann, m pa ka konprann bagay la menm non. Kèt, sa k ap pase m konsa? Son bagay m pa ka konprann menm non sa k ap pase m. M wè pwoblèm nan wi. Pwoblèm nan se Malin ki koupab la. A vle di, li tiye manman pitit mwen pou tèt byen, kounye a la, li bezwen pou li ta vin mete m nan divizyon ansanm avè Manou, avè pitit mwen. Li fin tiye manman pitit mwen, kounye a li vle gache lavi pitit mwen an. M p ap ka sipòte l konsa. M p ap aksepte l konsa non. Manou! Manou! Men mwen cheri. Sa k ap fèt menm? Wi cheri, al pran chèz nan avoka toujou. Nou ka fè ti pale. Enben oke cheri. Ann pale cheri. Wi. cheri, se konsa cheri, sa w ye manman? Apre se pou nou chita. Ban m chita cheri, ban m jwe pitit. Yon ti chita, ban m chita la lontan. Kòman w ye menm, pale m de ou. Sa va. Ban m fè yon ti chita kote w la cheri. Esplike m sa k pase w, ou di w ap pase mizè. Pale m non pitit, di m non, di m non, ou di w ap pase mizè cheri. Sa w genyen w ap pase mizè, pale m. Mon fi, depi lè manman m mouri an, m te kay matant mwen, papa m al chèche m, li mete m kay madanm li. Pitit, humm, e lè sa m nan lanfè. Oh, kòman sa? Dam sa fè m pase mizè. L ap rale zòrèy mwen, si l voye machin balè li voye l sou mwen. Se yon mesye pou w fè bèlmè, ou pa esplike papa w sa, ou pa di papa w anyen. Li di m la depi m di papa m sa, l ap m ap jwenn avè l nan kay la. Non, fò ou pa ka rete nan sa, nan tout mizè sa yo cheri, fò w esplike papa w ki mizè bèlmè w fè w pase. Dam sa fè m pase twòp mizè. Wi, menm ke m konnen l p ap kwè w, men fò w, alò si w gen yon telefòn nan men w ou ka fè yon videyo epi tou di konsa men mizè w ap pase cheri, ou pa ka rete. Oh dam sa, depi papa m pati, menm telefòn m pa ka manyen andan kay la non. Tout travay se mwen, li fè m lave nan men. Li machin a lave, nan men fè m lave, fè m fè tout travay se tout lajounen chita nan telefòn, kwaze pye l, tann manje sèlman. Jan m te konnen w la, ou te alèz ansanm avèk manman w lè manman w te la pitit. E lè m te bò matant mwen an, jan m te alèz pitit. Wi, kouraj pitit, kouraj. Paske lavi a pa di w. Ou ka wè jodi a lè w pase mizè avè l, demen si Dye ve ou ka wè se lakay ou l vin fè ladesant. Tande cheri, kouraj paske lavi a pa di w. Men jou papa m konn sa, l ap menm deyò l ap mete m. Ou kwè sa? Non, li p ap fasil mete l deyò paske gen papa ki ka ki gen dwa pran w li mete w deyò e an. Wi cheri, e konnya m wè wi. Tout pwoblèm k ap mete Malin m wè k ap mete pwoblèm. Wi cheri, fi sa vin la, fi sa ta boke bò tèt mwen wi. Malin vin la? Oh oh, fi sa vin la, m tande w vin wè pitit. Depi nan wout fi a ap pale l ap joure m. Li ban m yon kalòt wi. Fi sa manke touye m la nan lakou a la wi. Non, bagay sa son bagay pou m chèche aranje. Kòman sa? La w di l vini wi. Nan lakou a la, li vin la. Kisa w fè l? Mwen menm, sa m ta pral fè l? M pa fè l anyen non, m tande e pitit li te vin wè, m pa fè l anyen. Pitit li te vin wè? Wi. E m konnen depi lè w te pran pitit la mete l la, ou pa t di m konsa l te gen yon matant. Sa son bagay m pa ka konprann. Ou di w pa fè l anyen. M pa fè l anyen. L ap pale, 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 poutèt m di madanm, poukisa w ap pale konsa, l ban m kalòt. An men cheri, sa m ap fè? M ap chache jwenn li pou m konnen poukisa li vini la. Pwoblèm mwen m pa konnen. Dayè m pa rete pre ansanm avè l. E jis pou moun pa anmyade w. Pito w chache jwenn avè l wi paske fi sa. To anndan. M gen manchèt. M gen vye bout fè anndan w pou rache yon grenn dan m ale. Mwen menm cheri m ta pral fè fi sa bat mwen. E pa mwen menm. Anben kounya la si m ta di kounya se ou menm ki granmoun kay la, kounya la w ap kite gen nenpòt moun vin mete w deyò? M p ap kite nenpòt moun vin mete m deyò, men depi tout jan fi sa te parèt devan baryè a, mwen menm frè m pa ta pral. Anben apre jodi a, mwen menm m di sa, se ou menm ki chèf kay la. Wi cheri, m konnen w renmen m. M konnen w renmen m. Se ou menm ki chèf kay la, mwen menm pa gen moun m pral di konsa, menm pitit mwen. Pitit mwen li dwe mache sou lòd ou. Pou si w pa ka mache sou lòd ou. Li te mèt se te Angelina ki te vini, ki t ap pale ansanm avè w. Wonfle l a kout baton. Lè m vini ankò pou l ap di m konsa, o papa men sa yo te fè m, m ap wonfle l ankò ak kout baton. M konnen w renmen m cheri, m konn sa. Ou wè m pa ka dakò yon bagay konsa pou m gen madanm lakay mwen, m pa mande moun prete pou m ba l manje anpi pou moun pou Malina ap vin ban m ba li. Antouka fi sa, fò w jwenn ansanm avè l. Men w konnen w fè ou fè anpil erè la, e la m te vin jwenn Malin wi. Enben m konnen, m konnen l gen pou l tounen ankò. W ap jwenn ansanm avè l. Mesye, lavi gen sipriz wi. Paske m pa t janm kwè si m t ap jwenn yon moun tankou Kato ki renmen m konsa. Paske se tout sa m t ap chèche paske m pa yon moun, m pa yon moun ki dwe ap pase mizè. Lè w gen yon ti mennaj ou, lè w gen yon ti mennaj ou pou kò w, sa vrèman bèl. Paske m t ap renmen pou m gen Kato pou kò m, li menm tou m t ap renmen pou l gen pou kò l. Non pou sa tou m gentan wè li gen pou kò l, mwen menm tou m gentan gen pou kò m. Paske zye l pa fikse sou yon lòt, mwen menm tou zye m pa fikse sou yon lòt ankò. Paske m vrèman renmen l e aprè li menm, zye m pete, nenpòt gason, li te mèt gen nenpòt sa, li te mèt gen byen, e pa pou mwen menm. Li te mèt gen konbyen de kay, konbyen de machin, men se pa pou mwen menm. Paske sou kato, m gentan kanpe la. M pa bezwen lòt de fanm ankò. Zye m pete pou lòt ki nan lari an. Si se pou mwen, tout te mèt fè on sèl, aksepte kato m bezwen nan vi m ankò. Non pa m se Blandine. Ah, jis plis poze. Mwen pa gran menm. Kòmsi m mande w ki menaj? Yon moun ki gen menaj, li pa t ap chita la pou kò l, si moun ta fè l chita, li t ap chita ak menaj. Sa ka toujou rive. Premye fwa yon moun gen mennaj la pou wè li chita la pou kò l. Li pa menaj la nan fiyanse, li pa menaj la nan mari. Konsa. Menm si w pa tande, li te ka renmen avè w, men èske w ap toujou gen ti fanmi w la, ti fanmi w? Wi, mwen toujou chita la souvan. Depi m pa fè anyen pa mwen, m toujou vin chita la relax. Se menm, sa k pase zo? Ah monchè, ou pa ban m baz monchè, ou pa ban m baz men. Ah, fè li kò e monchè. Antoulèka men sa k pase? Ya, m poze m nan blòk la la men ou konnen desanm rive vre papa, an pale de sa fòk m pale avè w, desanm rive men poko ka jwenn yon ti fanm men. Epi nou bezwen kòb, nou bezwen dis, nou bezwen dat men. Èske w konprann? Alèz! A men m ap tann ou monchè, m ap tann ou! M ap tann ou monchè! Ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm m ap fè, pa gen pwoblèm. Yo, jan desanm sa rive la vre papa, si w pa jwenn kèk ti fanm pou ti sa w vre, antouka m ap tann misye petèt l a ban m baz. Yo, papa Bondye fè misye jwenn yon ti fanm. Gen Pipo! Oh my nigga! Sa gen! Sa gen frè! Bon sa k ap fè a la papa? Sa k gen menm? Monchè jounen an pase fè lèd nan menm la menn. Pa konprann anyen menn. Poko gen bwas, poko gen kòb, desanm nan bagay. Mwen desanm pou ti fanm nan menm. Ti fanm? Ya. Bezwen ti fanm desanm. Ou konn desanm nou ye. Oh frè, m pa kache di w. Ti fanm. Ti fanm men l ap soufri pou mwen lontan. Ou pa ka jere manzè, e pa sèl li. Se desanm rive m poko ka jere. Desanm rive, ya, m konnen. Alò desanm rive, m poko ka tchip menm, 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 non ma frè. Non sa se kè m frè. Antouka, sa k pase menm? Pa gen nan blòk ou menm, menm, menm pou w ta jere. Men patnè mwen, m gentan gen espwa de ou, paske m gentan konnen. M ap tcheke. M gentan konnen ke w ap jere m bagay kanmenm. M ap tcheke. Mwen, desanm la ap byen pase. Paske sèl ou m tcheke nan blòk la, sèl ou m tcheke la. Non, se mwen sèlman ou genyen, ou pa gen lòt. Epi, aprè yon ti fanm menm, jere sa! Ah, kòm antouka frè, m konnen e mèt zòn ou ye, m konnen w ap jere tout bagay an fyab, m konnen w. Ki ti fanm li ye la? Yon ti fanm de k pase nan blòk la, men m pa konn kote manzè sòti, kote l rete, tou sa. Bon, e madanm ou an la baz? M pa kwè e madanm ou an. Ok. Se madanm ou an mafya, m pa, kòm nou pa ka nan kont. Alò, jan m wè manzè a mafya, li vrèman fistre m menn. Konprann, manzè vrèman fistre m menn. Madanm mwen frè m, pa bliye zanmi baz. M konnen, non monchè, afè bagay zanmi e toujou zanmi n ye monchè. Ok frè. Fò m pa ka kraze relasyon nou monchè. Pa gen ann pull up anba a non. Anben, ale mwen, m ap toujou vin ba yo. Oh, oh, monchè. Pa gen pa konn nouvèl frè w la piti. Kòman w wè Don Love? Ou pa janm wè Don Love? M pa janm pale avè l non, m pa janm pran nouvèl li non. M pa pran nouvèl li menm. Antouka, si w pran nouvèl, si w wè l anvan m, w a ba l nouvèl pou mwen mizè m ap pase. Men ok cheri, pa gen pwoblèm non, paske m ta renmen wè Don Love, m ta renmen wè l, m ta swete wè l, paske jan w di w ap pase mizè a fò m jwenn li pou m di w kòman w ap pase mizè, pou m ka di l kòman w ap pase mizè. Paske mwen menm tou m gentan santi m pa byen pandan ke w di w ap pase mizè a. M gentan santi se mwen menm sa fè m mal. Ki sèvis w ap rann mwen? W ap ban m yon sèvis. Ou konn sa m ap fè pou ou tou anvan tout? Ou konn sa m ap fè? M ap pran tout dosye w, tout bagay ou nèt, m ap mete sou kont mwen paske m konn yon bon frè depi lontan, depi piti m renmen frè sa. A m ka di la, e ou menm se frè w, frè w se ou menm. Paske si m pa pran mizè w, si m pa pran pwoblèm ou mete sou do pa m tou, sa vle di se kòmsi m pa t menm bezwen renmen frè w la. Tande? Sa vle di, sèvis w ap rann mwen an, Lè m wè dlo, m ap mennen l ba ou. M ap mennen l ba ou la, epitou, m ap di l tou mizè w ap pase. Epitou pou nou al kot bèlmè w la pou n fè bèlmè w la rete pou l konn kòman pou l viv ansanm avè w. Paske li ansanm avèk papa w. Oke? M t ap byen kontan sa pou m te sot nan mizè sa. Se mizè sa dam sa ap fè m pase a. Si w wè eta dam nan, menm manman m li joure. Bon matant mwen al lakay li pa kite m al menm sali matant mwen. Pa ban m piti, kòman sa? Manman w joure? Oh, li pa bon konsa. Non, men fò nou wè papa w, m ta renmen wè papa w tou, pou m pale ansanm avèk papa w, pou m di ke ki mizè madanm li ap fè w pase. Paske li pa ta sipoze ba w move bèlmè konsa. Li t ap byen bon si w te fè sa. M ap fè sa mon chè. Bon kounya la m wè se li menm ki te manje manman Angelina, m konn sa m pral fè wi. M pral tache sentiwon m pi di pou m ka koresponn ansanm avè l. Kòman li menm monchè? Oh e li ki te manje l, si w ka vini la pou l ba w kalòt. E li menm ki te manje manman l sèl la pou tèt byen. Bon, m gentan wè se li menm tout aksyon an, se li menm k ap fè l. Sa vle di e vle l pa vle wè m viv byen, cheri m ap vini. Enben oke cheri. Ok. Pridan wi. Ok. Enben madanm, m pa t ka fè anpil tan deyò non. Ou konnen jan dam sa yo ye. Lè m rive lakay la, katon pitit, katon pitit. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm, m ap lage w pou ale paske m pa ta renmen w wè cheri. Enben, m ap tou deplase ansanm avè w wi cheri paske m gon bagay m pral fè lakay la, m ap tou deplase m ale cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Enben oke. Ay! Li poko wè, an. Malin, Malin k ap fè tout bagay yo. Antouka, pa anyen cheri. M gen pou m fè l dous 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 nan kay la la cheri. Si m te ka gouye, m t ap gouye. An, Malin, podyab Malin. Malin vin la l bat mwen byen bat. Tèt chaje. Antouka, m ap tann, m ap tann toujou pou m wè, pou m wè si travay mwen, si l ap pi dous nan kay la la. Kounye a la, li di m konsa, pou m fè pitit la sa m vle, m ap fè sa m vle epi li p ap ka di m anyen nan kay la. Li te mèt devan m ap maltrete pitit la. Wouyy! M kontan.